panse ke sa ki rive Tafa l ka rive nenpòt moun. M pa wè. Sa k rive l la ka rive nenpòt moun paske gon sitiyasyon ke ou ye, gon jan ou ye avèk on moun, ou vilnerab, ou fè moun nan konfyans, ou renmen moun nan, ou fè l. Ou konprann sa m di w lan? Ou renmen moun nan, ou fè l. M pa kwè ke li gen anyen a repwoche nan sa ki fèt lan. Ou konprann? Ou gen, m pa kwè ke li gen anyen a repwoche. Li jis fè moun nan konfyans, ou pa konnen relasyon l avèk moun nan, konbyen tan ke li gen avèk moun nan, depi ki lè ke l avèk moun nan, ou pa konnen. S on jèn timoun, Tafa s on timoun. Pou mwen menm, lè m gade l, m wè s on ti pitit, on ti bebe. Ou konprann? So, m panse ke li fè on move moun konfyans konsa tou. Gen dwa se pa moun li fè konfyans lan ki lage l tou. So, m pa panse ke nou an 2023 kòmsi ke pou n ap enkriminen fi pou jan de bagay sa yo, se kòmsi nou pa t panse fi a te konn fè sèks, se kòmsi nou pa t panse fi a te konn pran tap, e kòmsi nou pa t panse fi a te konn pran back shot. Gade yon koze, gade yon bèl ti pitit konsa pou n panse pa gon gason k ap fè l pale bon tout lang ki egziste, yeah. Nou pa t espere pou n te wè l, men m pa kwè ke enkriminen Tafa oubyen joure l oubyen pede pataje sa. M panse ke nou dwe l plis respè paske se yon timoun Tafa ye. Tafa pa yon timoun ki ekspoze konsa, ki nan afè moun. M panse ke fòk nou gen yon ti respè, yon ti rezèv pou li. Ou konprann? Se pa yon timoun ki janm nan skandal, se pa yon timoun ki janm nan anyen. Se on vrèman on pèl rar ke li ye nan kominote nou an. So, m panse ke ann gon ti respè pou li, mesye yo, jèn ti mesye yo, k ap pran bagay la, k ap poste l. Li pa fè sans, li pa bèl. Nou menm tou medam, sispann poste, sispann di, oh, m te wè bèl bagay, oh, m te sesi, oh, m te sela. Sispann di kòman fè se atis ou ye. Pa gen bagay konsa. Lè w ap bay nèg ou oubyen fanm ou plezi, pa gen atis. So, nou panse atis ayisyen yo, gason yo, yo pa bay fanm plezi? Yo gen afè yo nan telefòn tout fanm nan mond lan. Wi! Y ap voye videyo, y ap voye tout koze. M pa tou pa p wè l nan lari paske nou menm fanm, nou respekte bagay sa yo. L ap difisil pou yon gason ekspoze. Ou konprann? Nou p ap ekspoze yo, men tout fi fè l. Mwen menm mwen fè l, m bay nèg mwen plezi, depi se nèg mwen ye fò m ba w plezi, si m pa ba w plezi sa k pral ba w plezi pou mwen? Ou konprann? But m rive nan yon laj, m pa fè bagay sa yo ankò, paske a 40 an, m pa nan bagay ap bay moun plezi, ou bezwen vin wè m, vini, m ap kouche, m leve de pye m anlè, m doumen mwen, but m pa nan fè foto, videyo ankò, m pa nan stad sa ankò. Ou konprann?